pale, w rantre ankò. Men, se pa nan telefòn pou mwen ye nan kisa pou m ye ankò sis? Ah, e sèl telefòn ou ka regle cheri. Ah, ou konnen mwen, se sèlman manje m ap tann ou fè ban mwen epi ji, ou konnen mwen. Bon, lòt bagay ou ka plis regle nan afè telefòn nan. Afè telefòn nan p ap regle anyen pou ou. Telefòn nan p ap regle anyen pou ou. Kisa m pral regle ankò sis? Ok. Ou ka pran lòt bagay pou fè. Gen travay ou ka bale ou lave veso. Ok. Mesi wi, men fanmi. Alo, Richard. Salut. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm. Salut. Salut madame. Bonsoir. Ou ka chita. Chita, hein. M panse w pa t gentan rive la, wi. Bon, ou konnen. Machin mwen te gen pwoblèm, ou konn sa m vle di w la. E gon lwil, on lwil ki t ap koule. Oh. Se sa k fè m pa t gentan rive la. Ou pa al fè sèvis ladan l? Wi, m gentan fè tout bagay. Se sa k fè m te pran ti reta. Ok. Tout bagay. Apre sa, kòman nou ye, medam? Kòman nou fè bèl konsa? Ou konnen, n ap fè efò. Ah wi. Ou konnen, nou pa ka kite kò a san nou pa fè efò. Nou fè m sezi wi. Bon, m manke pa konn si se nou menm wi. Se nou menm. M manke pèdi tou wi. M gentan tcheke nan lòt kay epi. Epi m te gentan kòmsi pèdi adrès la. Tèt chaje, tèt chaje. Ou konnen depi machin mwen gen pwoblèm, e kòmsi tèt mwen pati. Oh, e konsa wi, se paske machin nan se li menm ki tout ou. Tout sa w ap regle se a machin nan, ou konprann sa m di w lan, sa machin nan pou mennen w. Apre sa, sa k regle medam? Nou la, nou poze. Nou la, nou poze. Poze, n ap fè bèl, n ap fè bèl moun. Ki bòz sa? Enben sis, n ap rele tonton pou nou fè l konnen sa avèk li. Men wi. Nou bon tonton nou la ki lè pou fè. Misye pa move, li pa jalou. Li move, li jalou. Men kòm nou te gentan pale avè l. Ou konprann sa m di w lan? Tonton? Misye fatige, l ap dòmi. Li fè yon ti kouche nan chanm li. Chay. Bonsoir. Bonsoir, mesye. Bonsoir. Non pa m se direktè James. Non pa m se Jerès. Ok, Jerès. Aprè sa, kòman w anfòm? M anfòm, gras a Dye. Se tonton medam yo? Wi, se tonton medam yo ye. Donk, mwen vini la, m te kwaze avè yo sou yon plas epi yo t ap esplike m yon seri de bagay. Ok. Epi, m jije nesesè kòmsi pou m ta vin, kòmsi kontinye pale ansanm avè yo, konnen m se yon direktè, bon, gen kèk bagay m ka ede medam yo rezoud. Ah bon, ou se yon direktè? Kòman? Ah bon, ou se yon direktè? Wi, direktè. Direktè kisa ou ye? Monchè, m se direktè CAM. CAM? Wi, CAM Transfert. Ou se yon gwo direktè? Wi. Dakò. Alò, tonton, se de mesye sa ke mwen t ap pale w, ou konprann? Se de li menm mwen t ap pale w la, talè a, mwen t ap di l ke pou l te vin kote nou. Dakò. Se mesye sa? Wi, se li menm. Ki kote nou te rankontre mesye a? Sou plas la. Pandan nou t al sou plas la, nou t al fè yon ti mache epi nou te rankontre avèk li. Se li menm ki te ba nou kòb la. Non men, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M panse si misye di m se yon direktè li ye, se yon direktè CAM li ye, m panse a yon bon bagay. Men ou konnen gason yo e blòf yo ye. Enben tonton, se pa ou annik wè ou gentan kalifye. Non, non, mwen menm mwen konn sa. Ou konprann sa m di w la? Men se lè ou byen avèk moun nan, ou pral konnen si l bon moun a si l pa bon moun. Wi, sa se sa. Fò nou veye kò nou, fèt atansyon, paske m pa ta renmen pou nou pran nan. Pa gen pwoblèm tonton, n ap jere sa, n ap jere sa. Mesye Jerès, ou pa bezwen kòmsi fatige w, ou pa bezwen fatige w, donk mwen jis vini la pou m ede medam yo, se pa kòmsi, ou pa bezwen mete twòp bagay nan tèt ou. Pa gen pwoblèm, kòm ou pa yon sitwayen, medam yo, bon, bon sitwayen, pa kòmsi, m ta renmen w fè yon bagay ki serye, ke yo ti medam yo deja pa nan travay. Non, ou konprann? Bon. Pa preokipe w. Pa okipe w. Tout pwoblèm yo pral rezoud la. Depi w antre nan kay la la baz, tout bagay fini. M swete ke sa, tout bagay ta pase byen. M pran tout pwoblèm medam yo m lage l la, wè. Sou do w. La. Anben, pa gen pwoblèm. M la. Ou pral byen pase tou. Non, m pral dòmi. M t ap fè yon ti dòmi nan. Ok, medam. Dakò, dakò. Dakò, tchaw. Nou t ap pran ti ji la, nou bwè ji. Bon, e m pa ta vle nou fè twòp defisi, paske nou konnen. Sa pa yon defisi. Pa gen pwoblèm non. Enben, si nou santi nou kapab, bon, nou ka donk eseye fè l. Ok, m pral sèvi w. Dakò. Ki ji nou pral ban m la? M pa fè ji. Gen koka, gen koka, gen ji grenadya. Ou konnen? Ban m nenpòt. M bwè tout. Ok. M ap chwazi pou ou. Dakò. Nou anfòm, nou poze, nou trankil. Sa w gon bèl konsa. Ah, sa konnen vizit. Antouka, mwen wè papi a, li pale, men kòmsi li pale avèk yon entansyon, kòmsi misye, li met nan tèt li kòmsi se yon. Ou konnen lè mwen. Se yon move moun ki la, fò nou di l tou, fò nou kòmanse di l kiyès ki la. Ebyen, ou konnen se granmoun li ye, nou menm se timoun, li konn tout sa k pa bon, tout sa k bon, ou pa konprann? Se nan bon direksyon. Pa gen moun k ap, pa gen yon tonton k ap gen de bèl medam sa yo, kòmsi l ap voye zye sou yo nan yon kay, kòmsi pou yon moun nan apèn parèt nan kay pou l pa poze l kesyon. Bon, m avè l a 100 pou 100. 100 pou 100. Men tout pwoblèm rezoud. Depi w wè m la, pwoblèm rezoud. Ou konprann? M ta swete sa. Pwoblèm rezoud. Se pa manti w ap bay. Rezoud. Ou konprann? Woy! Gade gwosè gode je. Tèt chaje. Oh, meu Deus. Antouka, medam, m felisite nou wi, paske m wè vizaj la vin pi fre. Dakò, pa gen pwoblèm non. Mèsi. Pa gen moun k ap panse nou gen pwoblèm non. Ah men, ou konnen se konsa, se sa m di la, se konsa sa ye. Sa vle di ou pa oblije gen pwoblèm depi w parèt, pwoblèm nan tou make nan vizaj ou, sa vle di ou gen pwoblèm. Nou gen dwa gen pwoblèm, se pwoblèm travay. Ou konnen depi w rive nan yon peyi, se aletranje yo, fòk ou travay, fòk ou peye bil, fòk ou fè tout jan de bagay. Ok, ou konn sa k ap fèt, nou pa bezwen pale twòp. Paske mwen menm se pwoblèm m rezoud. Donk, ou nan inivèsite, pa vre? Wi. Ok. W ap tcheke m nan biwo m nan anba a kote m te eksplike nou an. Ok. E ou menm, ou pral nan biznis ka m nan. Konprann? W ap jere biznis la. Paske m gen yon anplwayèz k ap ban m anpil pwoblèm. Konprann? Ok. Dèfwa l fè m fè defisi, ou menm apati de ojodwi, w ap ranplase madam nan. Paske l ban m anpil pwoblèm. Ok. Konprann? M gentan di manzè semèn sa li pa bezwen vini, pa mete pye l ankò paske twòp defisi. Dèfwa li fè transfè yo, m tande l fè avèk erè, se mwen k ap fè. Bon, ah, pwoblèm. Tèt chaje. Konprann? Men poukisa se mwen chwazi ke pou mete nan biznis lan? M chwazi ban nou chak yon travay, ok? Mwen m chwazi pou nan biznis mwen an, konprann? Li menm l ap vin nan, kòmsi nan biwo m nan, konprann sa? Bon, w ap gentan konn tout bagay, konprann sa vle di? Fò m ta chwazi nou youn pou m bay pi gwo djòb la, konprann? Paske m pa ka mete nou toulede a nan menm nivo. Dayè se travay nou bezwen travay, dayè se de sè nou ye, ou konprann sa m di w la, nou pa gen pwoblèm menm si w te mete nou youn Donk, pi gwo djòb la, kòb la yon sèl kote l ap vini, nou pa gen pwoblèm sa. Kenbe sa w t ap di wi, tonton w lan, li konn fimen? Wi, li fimen, li bwè ti byè l. Rele misye nou pral voye misye achte bagay paske fò m ka gen tan pou m pale avè l. Tonton! Wi. Silvouplè ou ka rive kote m? Wi. Ou pa janm pap dòmi ou menm? Non, mwen m pap gen anyen m ap fè deyò a. M oblije dòmi. Dòmi an bon lajounen. Men mwen. Mòn sa. Ou t ap dòmi tonton? M t ap dòmi. Gason m t ap dòmi. Ou konn bwè ou konn fimen, pa vre? Konn pran ti bagay sa yo. Tonton fè chalè. Non, m pa. W ap bwè pito oubyen fimen? Bwè, m ta mete. Li fè chalè, li fè chalè. W ap kenbe 200, w ap kenbe 200 dola sa pou jis pou. Pou m bwè ti gwòg mwen. Pou bwè gwòg ou fimen, ou konnen fimen mache avèk bwè. Wi, pa gen pwoblèm. Ou konnen m pa vle ou bwè anpil. Pa fatige w. Ou konprann sa m di w la? Pa fatige w. Moman chalè ou ka bwè yon de byè. Eh ok, pa gen pwoblèm. Ok tonton. Epi sa m ap fè? M respekte w wi. Ou ap vin la nou pral bwè. Non, sizèdtan deyò. Paske m gen plizyè zanmi. Pa gen pwoblèm. Ki kay pou ou wi menn. Anchantan. Bòn wout. Dakò. Bon, kòm ou di konsa ke moun ke ou ye ki nan biznis lan ap bay pwoblèm. Anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Lè m di w sa, tèt mwen fè m mal. M garanti w ke mwen pral byen jere l pou ou, dakò? Men se sou vizaj ou m gade m wè w pral byen jere ki fè m tou ba ou l. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, m pa kwè w ap nan pale anpil non, mwen menm asistan la, n ap ba w bon sèvis. Waw, e Bondye ki te voye m pou m te kwaze avè nou. Prefere nou di se Bondye ki voye w sou wout nou. Medam, m pap ban, m pap ban. Paske se nou menm ki gen plis pwoblèm, ou konprann sa m di w la, ou menm ou gentan direktè deja. Nou nan sans mwen, konprann? Nou, èske nou alèz? Nou alèz? Wi, anpil. Anpil. Li di lòt pawòl yo. M pa dwe kache w. M gon bagay pou m di w, jis m wè nou ti jan bonè, se sa k fè m pa ta vle di l. Bon, sa ka deranje nou tou. Sa l ye la? Ou mèt pale. M ap di sa sensèman, m renmen sa w la. M renmen. M pa konnen si l gen mennaj, si l bagay la. Li k ap mete m alèz la, se mwen. Mwen li konsa m frape. Men mwen menm m ka reponn kesyon sa pou li, paske nou ansanm, nou alèz, non li pa gen mennaj. San pou kache. Sa l di a e sa? Wi, m pa gen mennaj. Depi sè w di yo, sè m di m yon, di w yon bagay, se verite. M pa ta renmen kòmsi pou m ta pran kou pase medam yo deyò a, e yo bay anpil pwoblèm, ou konprann sa m vle di w lan. Donk, m ap jis, m tou ba w konfyans mwen nèt, ou konprann, m lage, ou konprann. Ebyen pa gen pwoblèm non, mwen pa gen mennaj, sa jan sè m di an, mwen pa gen mennaj. E ou p ap regrèt tou. Pwoblèm ki pase, m pa ta renmen kòmsi pou moun nan vòlè konfyans mwen. Paske konfyans lan, lè w gen konfyans nan yon moun, deja ou pral jere biznis mwen. Ou konprann? Wi, wi, sa w di a se sa. Ou konprann? Dayè, jan nou pale ansanm avè m tou, si nou gen 6 mwa nan peyi a, nou pa janm gen mennaj, se avèk tonton nou nou viv, nou toujou kenbe dinite nou. Bon, m chwazi kolabore ansanm avè nou. Ou konprann sa m vle di w la? Eskize m wi, m pral poze w yon kesyon, m pa konnen si sa ap deranje w. Bon, m pa konnen. Kòm ou di m ou renmen sista a. M renmen l anpil. M renmen l anpil tou. M renmen l anpil avan tou renmen l. M renmen l anpil. Si w renmen sista w jan ke m renmen l lan, mwen renmen avè w nou fè match nul. M ta renmen poze w yon kesyon. Ou pa gen madanm? Bon, m soltero nan lang pòtigè a, sa vle di m pou kò m. Pa ban nou manti non. Non, non. M pa ka ba w manti, bon. Paske mwen renmen sista m anpil. Si w gen madanm, di nou ou gen madanm. M pa ta ka ban nou manti pou m gen madanm, pou m di m gen madanm. Yon òm dafè tankou w, m pa wè. Non, e m apèn gen 1 an depi m divòse avèk madanm mwen. Men pou ki rezon? Bon, e mank de jerans. Se prèske sou menm bagay sa yo. Paske gen yon dènye 300 mil dola ki fè fon nan men madanm sa a. Waw! M oblije pa kapab ankò. Ebyen ok! M konprann. M pral jere tout ti bagay sa yo tande. Si m di w m pa kontan, mwen byen kontan ke nou rele w epi ou vini menm moman. Wi, nou pa gen pwoblèm. Bon, m pap ka rete anpil paske ou konnen mwen konn kay la. Dakò. E machin mwen an, e m gentan kite machin mwen lòt bò a la k ap pran, y ap ranje lwil k ap koule a. Dakò. Prèske chak jou n ap wè. Dakò, n ap pale. Ebyen, pa gen danje non. Dakò, mèsi. Mwen pral mete w deyò. Ou pral mete m deyò? Dakò. Dakò. Ok sista, prudent tande. Dakò cheri. Tèt chaje, tèt chaje. Ebyen, mwen mete w la wi. Ebyen, pa gen danje. Ciao. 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 Wouyy Siso! Se Bondye te ka di yon mo pou nou, de sa l di yo se verite. Si si, wi sista. M t ap byen kontan sis. Oh, li t ap ede nou anpil. Se l pa jwenn travay sa. Sa w byen pase. M tande oh, medam yo pa ka jere. Mwen, wi. Madanm li pa ka jere. Mwen jere se jis pou m ka rete. Sista. Èske w panse se pa manti l ap ba nou? Ou konnen gason renmen bay manti sista. Li wè nou bèl la, li gen dwa pran madanm ni la l ap bay manti, se mantò li gen madanm ni. Si se te manti tou, li panse ke li t ap ba nou, li ta ba nou, mwen menm m ap mache sou fyèl li. Ou pa bezwen, ou ta konn sista w. M konn sista. Ebyen ok cheri, ok, n ap tann li. N ap tann li.